malad, ou te mèt te gon doulè k t ap travèse w, depi prezans lan touche w, ou soulaje. Nou soulaje. Ou te mèt te gon bagay ki t ap travèse w, yon pwoblèm ki t ap pote w ale, depi w fè rankont avèk prezans lan, pwoblèm nan se kòmsi ou pa sonje si w te gen pwoblèm ankò, pwoblèm nan ale. Se sa k fè prezans Bondye li sifi pou nou. Kretyen an dwe goumen pou prezans Bondye chak jou. Kretyen an dwe toujou rete pou prezans Bondye anndan l chak jou. Ou pa kapab kretyen pou santi, alelouya, prezans Bondye pa la, epi pou pa di an Jezi anyen. Ou dwe di Jezi yon bagay. Lè w santi w ap desann espirityèlman, se pou di, Seyè, m santi m ap desann, remoute kouraj mwen pou m kapab fè wout la. Èske w ka bay Jezi yon bat men? Wi, rete nan lapriyè. Lapriyè ka fè tout bagay, men lapriyè pa ka fè tout bagay. Kòman k fè nou di w lapriyè ka fè tout bagay? Lapriyè, li san fwontyè. Lapriyè w voye l nenpòt kote ou vle, li prale. Men gon bagay, se pa lapriyè k ap regle l. Gon bagay, se chita w ap chita pou pale epi l ap regle. Se pa tout bagay lapriyè ap fè. W ap jwenn pandan Izrayèl te nan dezè a, nan moman pou Jezikri, pou Bondye te voye lamann sot nan syèl pou yo, li te voye lamann sot nan syèl pou yo. Nan moman pou l pa voye lamann nan, se travay pou yo travay pou yo manje a, se travay yo travay. Gen anpil moun ki di konsa, m bezwen yon bagay, m ap priye pou Bondye fè l. Men ret priye pou Bondye fè l. Mwen m poko janm wè Bondye sot lage yon bagay sot nan syèl la l tonbe atè, li di sa a se pou moun k ap priye. L ap fè l pou ou, men ou bezwen frape pòt la. Ou bezwen mande. Se sa k fè nan liv Matye chapitre 7, li di se pou nou chache, se pou nou frape, se pou nou mande, y a ba nou. Se vre w bezwen bèl kay pou dòmi, w ap travay ou p ap fè ekonomi, ou pa gen vizyon, ou p ap panse a demen, tout sa w jwenn, w ap manje l, epi w ap tann pou Bondye ba w yon bèl kay. Ki kote l pral ba ou l sa? Fòk ou sere, ou bezwen yon bèl machin, ou bezwen yon bèl kamyonèt, ou bezwen yon bèl paswèl pou moute, kisa w bezwen fè? Ou bezwen travay, ou bezwen fè ekonomi pou w kapab jwenn li, se pa lapriyè k ap fè l pou ou. Lapriyè ap ba ou l se vre, men ou bezwen travay pou w ka genyen l. Ebyen, sa m vle di w pa la, ou bezwen prezans Bondye, fòk ou dakò, alelouya, pou w fè jenou w kado tè a.